Bonjou, bonswa entènèt. Donk, non pa m se Olguin Succès, e mwen se yon jounalis espòtif, e la mwen pral pale w de koup di mond 1930 lan. E koup di mond 1930 lan, se premye koup di mond ki te fèt ann Irigwe. Donk, li te kòmanse le 13 jwen 1930 e li te pran fen le 30 jwen 1930. Donk, kisa ki te pase? Poukisa se Irigwe ki te òganize l? Irigwe te òganize l yon fason ke, alepòk, se Irigwe ki te meyè ekip nan mond lan, dizon ann Amerik. Lè sa, Irigwe li te chanpyon Jezolenpik an 1924, e answit tou li te chanpyon Jezolenpik an 1928. Sa vle di ke Irigwe se li menm ki te peyi wot la. Anplis tou, an 1921, mesye ki rele Jules Rimet, se li menm ki te federasyon alepòk, an 1921. Donk, li te di ke l ap òganize koup di mond lan, se te an 1929, men li pa t arive fèt an 1929 paske ta pral gen yon kriz, an kriz 1929, sa vle di ke koup di mond lan pa t fèt an 1929 ankò akoz de kriz la. E answit tou, Irigwe te pa te fè koup di mond lan, se paske li t ap fete 100 tan de lendepandans li. Irigwe te poze kandida pou l te òganize koup di mond lan, te gen Lafrans, Laswèd, Laoland, peyi sa yo te poze kandida pou yo te patisipe, pou te òganize koup di mond lan. Men, piske Jules Rimet, se li menm ki te federasyon, se prezidan federasyon sa alepòk, li te di ke pou yon peyi òganize koup di mond lan, li dwe peye frè ekip k ap vini yo. Donk, Lafrans, Laswèd, Laoland, lè yo tande sa, yo rale kò yo. Donk, Irigwe di li menm li kapab òganize l. Irigwe fè l an 1930, lè sa li di ke l ap ka fè yon nouvo stad e answit tou l ap gen aksè, l ap gen mwayen pou l peye frè pou lòt peyi k ap vini yo. Answit, te gen 4 ekip Ewop ki te la e answit te gen 9 peyi Amerik ki te la. Pa t gen okenn peyi Azi ki te la e Afrik. 4 peyi sa yo se te, 4 peyi Ewop yo se te Lafrans e answit Yougoslavi, Woumani, Bèljik. E answit 9 peyi Amerik yo se te Ajantin, Irigwe, epi se te Irigwe ki te peyi wot la, e answit se te Brezil, Chili, epi Etazini, Meksik, Paragwe, Bolivi. Donk, kòman sa te ye? Gwoup yo te gen 3 gwoup de 4. 3 gwoup de 4, men nan gwoup A, pa t gen 3 ekip. Donk, nan gwoup A, te gen 4 ekip. Nan epòk sa, pou yon peyi vin jwe koup di mond lan, se pa bato ke pou l vini. E answit, 4 peyi ewopeyen yo te vini sou menm bato. E answit tou, lè ekip yo ap antrene, donk yo antrene sou menm bato. Sa vle di ke se chèz ke yo te konn pran epi ap sote yon fason ke pou te ka fè dè egzèsis yon fason ke pou te ka toujou anvi pou mondyal la. Nou rive nan fen videyo a ke m ap di mèsi a anpil moun ki t ap gade videyo sa. Donk m panse ke nou gen jwenn plis videyo sou paj sa e answit sou paj Facebook la e YouTube la tou. Donk abòne avèk paj la e answit like videyo a, e answit pataje l yon fason ke pou n ka ankouraje m. Babay tout moun, n ap kwaze pou yon pi bèl videyo sou menm paj la, Olguin Succès. À la prochaine.